Oh, kòman yo rele granmèt sa? Oh, sista. Alo, sis. Kòman w ye la? W ap mennen m pa tande w. M anfòm, sis, m p ap okipe w. Tande non, m te voye bagay la pou manman w, w al pran l non. M poko fè sa. Lè m fin pale avè w m ap fè sa. Tann dat m voye bagay la pou granmoun nan w pa al pran l machè a, ou raz. Ah, li tèlman fè cho, sis. M pral fè sa talè. Ah, machè degaje w leve al pran transfè a pou manman m tande men. Ok, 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 ok. Bye bye. Ouh. Kisa? An m tounen fè m al vini. Tande non Bobby, sa fi sa tap di m la menm? Oh Patrick, sa m konnen? Konbyen fwa m di w konsa moun sa yo mwen menm m pa nan bay blag avè yo. E ou k nan paspouki pou moun sa yo? Tèt chaje. Oh Patrick, ou janti. Men mwen di w sa Patrick, pou le moman patnè se kòb ki enterese m m pa nan sèvis ankò. M pa okipe w tande. Bon, ann serye, e moun ki nan lari yo, kiyès k ap ede yo? Fò gen yon lidè, fò gen yon moun ki pou vin pote yo lamen. Mwen menm m ka di w m se youn ladan yo. Tande, tande Patrick. M konnen e travay ou. M konn sa. M konnen fòk ou ede moun yo. Sitou ou pa di m ou gen foli pou w al kandida? E pa sa w te di m? Wè, men, se pa foli. M ap redi w sa ankò, moun yo bezwen yon lidè, yon moun ki pou ede yo sot nan sa yo ye a. E m ka di w m se youn ladan yo, m se youn nan moun ki ka ede yo. M pa menm jan a lòt yo, k ap pran se nan pòch yo y ap mete pou yo ale. Patrick, tande m yon dènye fwa. Sèl ou menm pa ka chanje peyi sa a. Se nou tout ki pou ta fè l. Nou tout ki pou ta pran konsyans de jan peyi an ye a. E nèg yo p ap kite w pase. Nèg yo ap kontinye toupizi pèp la. Yo p ap kite w pase, menn. Fò gen yon lidè. Monchè, sa se yon misyon swisid. Si w vle ale, ale. Ou devan m dèyè. Fò gen yon lidè, eben m se lidè a. Dayè, se pou sa gen lalwa. Nèg yo pa aplike lalwa, men mwen sou gouvènans pa m nan, m ap aplike lalwa. Dayè, yo di w sa, tout moun se anba lalwa yo ye. Mwen di w sa wi, ou devan m non. Ebyen ok, ann swiv. M pa t konnen si gen jan de galantri sa yo toujou. Yo toujou egziste wi, men ou gen dwa pa janm kwaze avèk yo. Bon, sa ka rive m pa yon moun ki renmen mache. Se bò isi a w abite? Wi, nan zòn nan. Se ou menm? Ah bon? Mwen menm m abite Peguy-Ville. Men m toujou vin pase ti vakans avèk matant mwen. Pafwa tou m pase wè l. Men, kòman m fè pa janm kwaze w? M pa yon moun ki renmen mache. Non, li bon. Paske, sitou pou jan peyi an ye an, li bon si lè yon jèn fi pa mache. Mèsi. E, m pa konnen si m ba w yon verite si sa ap deranje w. E? Ou vrèman. Waw. Mèsi, mèsi. C'est gentil, hein? E, m p ap kenbe w twòp non. Mèsi. E, m pa konn si m ap ka, ok, èske m ap kapab, èske m ap kapab gen kowòdone w? Kowòdone w? Ou pa menm mande m kijan mwen rele? Ah, waw, se pa fòt mwen. Se jis, se paske m. Ça va, ça va. Non pa m se Sandra. Sandra, mwen menm se Maxime. Dakò. Anchante, anchante Sandra. Ok. Eskize wi. M ap kapab gen? Kisa? W ap ri Maxime, pale avè m. Nimewo telefòn ou. Silteplè Sandra. Avèk respè, dakò? Wi. Ou jis fè yon jantiyès, m ap fè l. Ok. Dakò? Sandra. Mèsi Sandra. Mèsi. Dakò. Dakò Sandra. Bye. Bòn jounen. Kounye a la w pral fè tout semèn nan pa al lekòl? Ah cheri, m deja pa santi m byen. Se bò kote w m anvi rete. M konprann wi bebe, men Lekòl la enpòtan. E m pa vle manman w di se paske w vini la ki fè w pa pral lekòl. Oke? Wi, m konnen lekòl la enpòtan. Men kiyès ki pral di? Antoulèka, m byen renmen lè w la. M santi fò w ta fè tout tan ansanm avè m. M kite pawòl sa. Ou pa swaf, bebe? Cheri, m pa swaf. Di w swaf pou m al pran bagay ba ou. Sa vle di depi w swaf, fò m swaf anvan? Wi, depi m swaf, ou dwe swaf. Antouka, m ap tann ou. Ok, manman. Alo. Alo, m ka pale a mèt telefòn nan, silvouplè? Se ak mèt telefòn nan w ap pale la. M ka ede w? Mèt telefòn nan. M ap tann li vini. Ouf cheri. Diven m pa jwenn nan anyen ankò se diven. Kounye a Thalys se konsa w te ye la? Kòman? Fanm ou sot rele m la se pa de betiz li pa di m. Fanm mwen sot rele w. Kounye a lè w t ap di m ou renmen m nan se nan tenten w t ap pase m? Kòman nan tenten m t ap pase w la? Ou konn sa k pase l ta fanm ou an ok. Bliye m fin avè w. Cheri, cheri wi, sa w fè la cheri? Bebe, vini non. Respè men. Banm di w papa. Banm di w, pase dèyè m demen maten. Kote n prale? Ah, m gon ti kòb m pral pran labank la menn. Sa w di m la? Oh, an jwèt konsa, m gen de twa machandiz ki nan dwàn nan m al dedwane. Ou konnen nèg pa viv sèlman sou bagay dwa sa. Prete m, prete m yon 5000 dola non, si sa pap deranje w. M konnen w rich ou ye monchè, ah. Ah monchè, m ap prete w, m ap ba w eskont. M ap ba w eskont. 5000 pou 10 000. 5000 pou 10 000. Donk, kounye a la, ou wè mwen menm ka sanble yon just come. Non, w ap ban m pwen an. E pa pwen an, monchè, m pa, dayè m pa di w m ap prete kòb, monchè. Pou m ta prete w, e patnè m ou ye m konnen, monchè, m p ap prete w kòb, monchè. Tande, ou konnen n ka jere ti sa, e blag m ap fè. E blag m ap fè. Demen si Dye ve, tande men. Demen m ap. Eben n ap ale, baz. Respè. One love, one love. Nadiel, depi lè m fin kontre ti nèg la, li pa janm sot nan may mwen. Gade, li gen yon ti koup nan tèt li, fòk ou ta wè. M santi, waw, anfen. Sandra damou, se sa pou te rete. Pa banm pitit. Li gen yon jan l pale, li gen yon fason li ye. Franchman, m ta priye, sa se genlè moun pa m nan. Genlè sa se moun pa m nan Bondye voye pou mwen. Anfen, m santi m renmen l. San m poko menm abitye avè l. Priye w lan monte ma chérie. Limena, men telefòn ou sonnen wi. Ou tèlman damou ou pa wè sa. Reponn pitit. Alo? Sa va? M pa fè anyen non. Restoran lan Koutwa? Nan restoran lan Koutwa. Alo? Ok, dakò. W ap voye taksi pran m? Ok, a toutalè. Sa chanje sou, chanje sou. Pa bon jan ye a, sa chanje. Pa bon konsa. Èske ou fè sa ale? Mete telefòn nan. Ça va? Ça va, Maxime. Sa fè lontan wi, m t ap tann moman sa. Ou ka remake ke m pa ekri w paske m pa t vle w fè m malonèt. Paske m pè sa anpil. Men non, Maxime, So, si w rele m li pa deranje. E mwen ki te gentan, depi m te asepte ba w nimewo a, sèke m te asepte tande w tou. Waw. Konn yon bagay, ou vrèman bèl. Mèsi, mèsi. Ou menm tou. Mèsi. Bon, m pa konnen si sa si sa deranje w paske m fè w deplase kite lakay ou. Men non, okontrè, sa va. M te avèk zanmi m nan lakay la, okontrè, lè w rele m nan li ki di m ale, epi mwen rele grann sè m nan, mwen pa jwenn li, se mesaj mwen kite pou li tousa paske li pa vle m sòti konsa, dakò? Ok. Epi, bon, se konsa. Mèsi. Mèsi. Mèsi madam. Oh, atan, atan, atan. Bon. Mèsi. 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 Wi. Ou ka pale m de ou un peu? M ta renmen konn kiyès ki Maxime nan. Bon, wi. Nòmalman, mwen ap viv avèk matant mwen. E m se yon futur doktè. Answit. Excuse-moi Doc. Ou kòmanse pale ou pa menm di m prenon e non an. Ou di m Maxime. Sa toujou echape m. M pa konn poukisa. Tèlman w timid. Gen dwa se strès. Bon, non pa m se Maxime. Maxime Jean. Dakò. Men, mwen gen tout moun, chak moun gen yon ti jan yo rele m, men se pa twò enpòtan. Dakò, dakò. Jan m sot di w la, mwen se yon fiti doktè. Mwen pa viv avèk matant mwen non, mwen m toujou pase wè l. Ok, ok. Ak kiyès w ap viv? M ap viv avèk yon grand sè m, avèk yon ti frè. Se byen. E ou menm? Kisa w ta renmen konn de ou, Sandra? Bon, sa m ta renmen konnen de Sandra, m ta renmen konn de tout. Waw, ou gon plan pou Sandra? Bon. En quelque sorte. Je ne sais pas encore. Bon, mwen se Sandra Violette. Sandra Violette. Soti Okap. Kapwaz. Wi. Sandra. M ap viv avèk tati, grande sè, men pou le moman grande sè m pa isi, se li menm ki sou kontwòl. Oh oh. Ok. Eskize m wi, mwen bliye di w sa tou. Mwen ap viv avèk grande sè m, avèk ti frè, men m gen manman m avèk papa m ki ap viv aletranje. Oh, se byen. A New Jersey. Bondye fè w gras. Mèsi. Bondye fè w gras. E youn nan bagay ke m te toujou ap atann, m te toujou ap mande Bondye pou m kapab jwenn yon moun ke m te kapab marye epi fè anpil pitit. Anpil pitit, Maxime? Non, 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 non. Bon, m fini. So, manmi papi la, depi lè grande sè m nan marye, li vwayaje, li te pa vle kite m a manmi papi paske ou konnen yo kòmanse granmoun nòmalman. Epi li di m fòk mwen kite, li vle pran tout responsabilite m, se li k ap peye inivèsite m ke mwen poko tèmine. Men kisa w pran? M pran jesyon. Yo toujou di m konsa, jesyonè yo toujou, kòman sa? Di? Bon. Non, se pa vre, se pa vre. Men m pa twouve sa, paske nan zye w m pa, m pa. Non, se pa vre. Se youn nan de rezon ki fè grande sè m nan te voye m pran l. Epi m se yon timoun ki trè senpa, m gen anpil rezèv, so m pa renmen moun. Non, ça se voit. M pa bezwen di tout sa paske m gentan wè l vrèman. Ki, kòman m ta di a, ki twò otoritè, j'aime pas ça. M se yon timoun ki saj, de nature, m respekte tout moun e m vle respè a an retou. Paske sinon, w ap wè m, sinon w ap wè m gon lòt moun. Paske tout moun konn fache, tu comprends? Sa se mwen sa. Bon, mwen menm m kapab di w, m se yon moun tou ki gen anpil respè e m sitou pou les femmes. Ok. Men m ka poze w kesyon, si sa p ap deranje w? Wi. W ap reponn mwen ak tout senserite? Eskize, men gen yon bagay ou pa di m. Èske m ka poze w kesyon? Wi, pa gen pwoblèm. Ou pa gen madanm? Sandra.